ap ouvri Bib mwen ansanm avèk nou nan Sòm 116. Nou li nan twa gran non, nan non Papa a, Pitit la, Sentespri Bondye a. Mwen renmen Senyè a, paske li tande mwen. Li koute m, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m, priyè lanmò te tonbe sou mwen. Yon sèl kou, kè m te kase. Mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Senyè a. Mwen di l, Tanpri, Senyè, delivre m non. Senyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Senyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Senyè a te bon pou mwen. Senyè, ou delivre m anba lanmò. Ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa m ap mache devan Senyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Senyè a. Menm lè m t ap di, Malè pa tonbe sou mwen, malè pa manke tonbe sou mwen. Menm nan tèt chaje mwen te ye a, lè m ta di, ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Kisa m ap fè pou Senyè a? Pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Senyè a, paske li delivre m. M a rele pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a. Lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Senyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l, nan moun k ap sèvi l yo mouri. Senyè a, mwen se youn nan sèvitè w yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi w. Se ou menm ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Senyè a. M ap ofri bèt pou yo touye bay Senyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Senyè a, la parole de Dieu vivant. Mesdames, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bondye ou vivan. Bondye ou se vrè doktè. Bondye ou se vrè doktè. Béni soit l'Éternel. Amen. Mwen di Bondye mèsi. E m santi m kontan, m gen fòs maten an pou m di Bondye mèsi. Paske li se vrè doktè. Paske si pa t Bondye ki te vrè doktè, m pa t ap kanpe la maten an pou mwen ansanm avèk fanmi m se Sè Fanaïka. Paske pou sa Bondye fè pou mwen, e se gras Bondye avèk li menm tou ki fè m ka kanpe la pami lasosyete maten an. Paske pou mezi mizè mwen ansanm ak manman nou pase. Paske yon timoun pa gen espwa li menm. Paske gon pawòl m renmen anpil nan labib li di w lè lòm di lavi fini Bondye di lavi kontinye. Paske di sa di pitit sa w wè la paske li pat gen lavi, lavi te fini pou li, pou lòm. Men pou Bondye, Bondye di non lavi kontinye pou li. Paske kote depi gen 3 ane l ap soufri lopital, l ap soufri avon doulè. Lè m al fè premye etid pou li, li sòti avèk yon kis. Kis la li genyen an men kote gen kis la li pa ka fè operasyon. Se yon kote nan pankre, m pa konn kòman di sa an ayisyen, pankre, nan larat wi m pa konnen. Men kote gen kis la, li pa ka fè operasyon. Depi gon ti blese, deja pou lanmò. Men malgre nou fè 3 zan, manman ap mache lopital ansanm avèk Santiago. Li te ale Puerto Plata de fwa. Li te ale Santiago kat fwa. Men lè li te ale, pou touche 2 jou, 3 jou non, li konn fè mwa epik avè l nan lopital yo. Li te ale la. Epi, men, gon dènye moman, epi chak mwa mennen yo legliz, m potko kretyen lè sa. M di, m la, chak li di, li menm ti pitit la, li di m, papa, poukisa w pa konvèti? M di non, m di m poko ap konvèti. Epi, sa pran 3 jou, li fin di m sa, m di, anvan m konvèti, m di fò Bondye geri w anvan. Alelouya. Jezi. Kounye a, lè m fin di sa, epi, men nan dènye jou a, Bondye bay fè operasyon pou vit la pou mwen. Kounye a, menm kote vit la di sa, epi, yon sèl kote a, m di bon, m di Bondye, m di anvan pou m, si m ta konvèti, fò w geri vit la pou mwen, m ap konvèti, epi m ap fè yon aksyon de gras pou li. Rasanble tout moun yo. Mwen wè sòm nan sot li a la, mwen wè sòm nan di a. Epi vrèman vre, epi m sa, sa gen 3 jou apre sa. Men, manman te sot lopital ansanm avè l. Kounye a menm kote a, epi, non, non, bò 6 è diswa konsa, oubyen 7 è konsa. Pi sa, li gen yon transpò ki pran l. Tout moun wè ki transpò lanmò. Kounye a, epi, menm kote a, lè mwen nou te gentan kouche, paske lakay la nou kouche bonè. Kounye a, menm kote a, epi, men madanm nan toujou, li toujou prepare pou lopital. Paske se lopital li te rete. Frè sa m ap di w, tout timoun ki la k ap tande m, yon pitit wè k pa respekte manman, Bondye pou kale l kanmenm. Paske pou mizè m pran nan madanm nan pa ta rete sa lopital. Gen pafwa, m pa wè lopital la, m santi m pa ka rete. Paske m pran wout lopital la, m wè kòman l te ye. E pa paske m pa t nan kot sant la te ye a non. M pran wout kote sekirite yo ye a. Lè sa a, ou konn anndan fre, Santiago. Kounye a m kontan, m santi m pran nwit, m pa ka kouche. Sitèlman anndan frèt. Kounye a lè m pa ka dòmi, m oblije pran telefòn mwen, m ap fè mizik, pou m wè si nwit lan a jou. Epi lè sa m wè nwit lan pi long, mwen pa vle jou lè nan moman sa. Kounye a tout nan kè m di, e moun sa yo ki ap fè tout mwa epik nan lopital, m di kòman yo santi yo. Epi nan dènye jou mwen fè operasyon an pou li. Epi lè li di m sa, kounye a m di, li pou m konvèti, m di, fò depi Bondye geri w anvan. Paske m ap konvèti epi m ap fè yon aksyon de gras pou ou. Men manman an te reponn yon aksyon de gras pou ou. Aksyon de gras pa li a, li te pran fè l nan legliz Dominique kote m te ye a. Frè sa m ap di ou menm ki la maten an, maladi ou wè w genyen an, si w wè w poko geri avè l, ou konnen w gon bagay ou poko di Bondye. Pou w di Bondye sa l bezwen an, epi w ap jwenn solisyon maladi la kanmenm. Paske epi sa m pa jwenn solisyon pou li. Paske nan lopital m pa jwenn solisyon pou li. Men Bondye t ap tann mwen, Bondye t ap tann prezans mwen tou, pou m te ofri tèt mwen ba li. Yon sèl moman m fè de aksyon de gras yon sèl kou. Kounye a m ofri tèt mwen bay Bondye, epi m di m ap fè yon aksyon de gras pou m sanble moun pou bay tout pèp la manje. Epi menm kote a vre nan dènye jou a, lè doulè a pran pit la, se pou li mouri. Epi manman leve, mwen m kouche. Pandan li leve epi valiz li nan men l, valiz li ranje, li chita sou yon chèz. Men l ap leve m pou m al, gon vwazen ki rele Michèy. Kounye a l ap rele m m al rele Michèy pou Michèy rele non yo se pou li vin pran pit la. M di non, m di apèn nou sot lopital yon timoun. Men pit la kounye a li tounen menm jan ankò, m di m di remèt li bay Bondye, sa Bondye vle la fè. Epi poutan se operasyon an Bondye ap fè pou pit la nan dènye jou a. Epi apre sa m kouche m dòmi, m ap panse nan kè m, m ap panse nan kè m, m di Bondye, pit la se levanjil li ye, m di si li mouri, m di la jwenn. Konsa m di nan kè m, tankou m frap. Men manman la m pa menm leve non, men m chita sou chèz la, l ap tann 9 è 11 pou m pran travay l Santiago avè l. Epi etan m kouche konsa, mwen gade m wè dòmi yon ti dòmi pran m, epi menm tou apre sa pit la dòmi nan men. Li gon nan transpò a, li fon ti kalme nan transpò a, epi menm kote a li met pit la kouche. Li vini vin chita sou chèz la toujou. Nan pandan li chita sou chèz la, apre sa m di enben si pit la fon ti dòmi, m di vin kouche. Nan kote a li kouche. Lè li kouche, li met pit la kouche, pit la dòmi jou pou jou. Poutan se operasyon an Bondye t ap fè pou Bondye t ap fè pou li, pou pitit la. Men sa Bondye ap fè pou lòm, nou pa janm konn kisa Bondye ap fè pou nou. Nou pa janm konnen. Lè Bondye ap fè travay li, nou pa janm konnen. E Bondye tande priyè m nan tou, paske m te di, depi m konvèti, depi pitit la geri, m ap vin konvèti. Epi apre de twa jou vrèman vre, men ou konn paran yo toujou ap kouche, paran yo toujou di yo pa gen rad pou y al legliz. Kounye a chak y ap di m al legliz, fanmi ap di m al legliz, m di m poko gen rad. Epi apre wè pitit la gen de twa jou, m wè ti kò l kòmanse bon, li vin manje, li pa konn. Si nou te wè ti pit sa a, se menm jan yon ti egwi li te ye. Nou ki te konn wè pit la, ou te wè kòman l te ye. Kounye a mesye ba li konn yo. Epi, nan yon kote a, li kòmanse fè ti manje, li kòmanse pran ti pwa kò l. Kounye a ou toujou ap fè sistèm pou al legliz toujou. M ap swiv pou m wè si Bondye fè operasyon an pou li vrèman vre. Epi, vrèman vre, apre m bay sè Evens pote pantalon pou mwen, sot Santiago. La, pou m bay pantalon pou mwen, apre sa mwen potko gen chemiz, apre m achte yon chemiz pou m al legliz. Men malgre sa m ap fè tèt di toujou, m potko vle al legliz toujou. Apre yon nonb de tan ankò, epi lè m gade, m wè ti vant fè mal ki vle pran l. M di, Bondye, ou kwè se paske m pa konvèti a ki fè maladi a ka fè nan kò pitit lan ankò. Konsa m di kanpe m di nan kè m. Epi apre sa, m met sa pou mwen m al legliz. Men malgre sa, gen legliz w ale, pa tout legliz w ale, yo byen resevwa w. Men a pastè a gentan bay temwanyaj mwen nan lòt legliz, nan legliz kote m te ye, yo pa konprann. Epi menm kote a vre, se anvi m ap mache, m ap mache legliz. Men madanm mwen li menm, li te pwomèt Bondye li t ap bay, li t ap bay yon kòb pou li, si pitit la te geri. Li menm, li te bay kòb la nan legliz kote nou te ye anlè a. Men mwen, m te fè aksyon de gras, de aksyon de gras m te fè avèk Bondye a. M te di Bondye m ap remèt, m ap konvèti e m ap fè aksyon de gras pou pitit la. Epi vrèman vre, m vini m konvèti. Lè m konvèti, kounye a m ap mache legliz, m ap mache legliz. Epi, menm kote a, epi, m kanpe nan legliz anlè a, m bay yon temwanyaj, m ap di yon frè pale. Men sa fè m potko fè aksyon de gras la toujou paske m potko gen posiblite. Men m toujou ap di Bondye, m pa janm bliye aksyon de gras la m ap fè pou ou a. Men tout la nan, nou konprann mezi ane kowonaviris la gen depi li te fè rantre a, mezi ane a tou pitit la genyen tou ak gerizon an Bondye fè pou li a, tout la m te gwosè pitit mwen pou laglwa de Dye. Se sa. Nenpòt moun k ap soufri, paske Bondye li menm li di w konsa, li di w Bondye ba w fòs la, li ba w fòs la, li di w konsa, nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou nou nan mitan lannwit ni komidi, paske li la avèk nou. E di w mande w ap jwenn l ap ba ou. Chache w ap jwenn, frape l ap louvri pou ou. Paske jou sa m te frape pòt Bondye, e li te ouvri pòt la pou mwen tou, pou laglwa de Dye. Lè sa maten an m di, m santi m kontan, m rejwi. Paske m kontan, m rejwi ankò. Paske lè m di m ap fè aksyon de, m pale ak pastè, m di m ap fè aksyon de gras la. Kounye a pastè te ban m lè a. Men se otrefwa ankò. Pandan pastè rele m, men m pa t gentan se bay de sa dim nan maten bay sa yo. Kounye a pandan pastè rele m, li di m konsa, madanm nan fè yon rèv. Yon revelasyon. Kounye a m soti a epi lespri revelasyon an. Epi lè m konn pase gen lespri revelasyon an, m santi m gon jwa nan kè m. Lè m gen jwa nan kè m, paske Bondye pa kite m nan fè nwa. Paske m te ta fè aksyon de gras la, san m pa t bay de sa di m nan maten, donk gade ki ta pa kite byen pou mwen menm, m pa konprann. Epi pandan Bondye te revele madanm nan, li revele madanm nan revele pastè, pastè rele m di sa, la m santi m kontan, m santi m kontan lè sa. Paske Bondye nan travay la. Wi, madanm nan ankò. Mizè pou madanm nan pase, pou mezi mizè li pase lopital ansanm avèk pitit la ankò. Gen de lè, m ale, yon lè m ale Santiago, ti pitit la se tèlman li te renmen m. Lè w wè m pran apiye sou kabann nan, m kenbe, li li kenbe kou m. Kounye a, lè pou m vini, kounye a m di konsa, m di m ap vini, m di m achte yon bagay pou m deyò, aprè sa m ap vin lage m. Paske gen de lè ou konn se mwen ki pou vin travay, pou m ale pou m vin ti kòb pou m pote pou yo, pou yo patisipe nan lopital la. Men, gon lè konsa epi, men madanm nan tou li pa janm dekouraje. M ap mande Bondye, Bondye ban m plis fòs toujou, de jou an jou, pou m kapab toujou renmen plis pase jan m renmen l lan. Paske li pa dekouraje avèk timoun yo, li toujou ba yo tout sa yo merite, toujou fè travay li. Paske gen de lè sot Santiago, ki pou fè mwa epi lopital la Santiago etène, kounye a lè li vini nan ka, lè li vini. Kounye a li kouche, li fatige, li pa menm manyen moun nan kabann nan non. Li di konsa, kòman ou pa santi wè m? M di non, m di m konnen w fatige. Epi kounye a nou chita, e rale m li vini, epi kounye a nou fè ti pale, bay sa yo, epi nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Paske se yon, mwen li pa menm fè ti lavwa, moun nan renmen, epi kounye a lè ti dlo. Se sa m te gen pou di nou, ke Bondye beni nou. Legliz Bondye beni nou.